Bonswa guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Alò jan ke nou te di nan premye videyo a, jou ki tap 6 mas la, UNIL la pa lage dital pou pwosesis seleksyon entènasyonal la. Jan ke nap gade la, sa se dital la ki deja tonbe, kidonk yon moun kapab reyalize enskripsyon an. Nan edital sa nap jwenn tout enfòmasyon, kwonogram, tout sa ke nap bezwen, enfòmasyon jeneral sou pwosesis la. Jan nap antre gade la sou link sa, nou pral antre pou n kapab fè premye etap nan enskripsyon an. Nou pral antre sou li. Nou antre sou link lan. Bon, mwen agrandi li. La nap wè 2 sa yo anba, sa se pwosesis 2025 lan. Nou pral nan 2026-1, ki se Processo Seletivo Internacional, PSI 2026. Entan, n ap prale nan ti flèch ki dirije nou devan l lan. Aberto, nou klike sou ti flèch la. Nan pati sa la, n ap wè sa se an ka ou yon moun te gentan fè kadastro a deja. Men kòm nou menm nou poko fè l, n ap klike sou pati sa pou n kapab fè kadastro a. La nou antre sou pati a. N ap mete nimewo dokiman nou. N ap mete non konplè nou, n ap mete sèks nou. N ap mete dat nou ke nou fèt la. N ap klike sou sa, n ap chèche ras nou. Nou konnen nou menm se Ayisyen. N ap klike sou negro. Peyi ke nou fèt la. Peyi kote ke nou rezide a. Se pa kote nou al pase yon semèn ansanm avèk marenn nou, yon semèn ansanm avèk tonton, matant nou, non. Peyi kote nou rezide a menm, kote n ap retounen lè n fin fè semèn kote ke nou ye a. Cidade an, n ap mete vil kote ke nou ye a. N ap mete adrès nou konplè. Non ri a, nimewo kay la. Pa egzanp, mwen menm m soti Cerca la Source, si m t ap fè li, m t ap mete Badibu 15 Cerca la Source. 15 lan se nimewo kay la. N ap mete non manman nou. Mwen menm manman m se ayisyèn. Ankò e ankò si m t ap fè l pou mwen, m t ap klike sou Ayiti. La n ap jwenn tout peyi yo nèt. De mèm n ap mete non papa nou. Apre sa, n ap mete nasyonalite papa nou. N ap klike tou. Mwen menm papa m se 100% ayisyen. M klike sou Ayiti. La n ap mete nimewo telefòn nou. Pati sa vrèman sansib. Yon email ki valide. Kote si ke yo ekri nou, n ap kapab jwenn mesaj lan. Necessidade especial. N ap klike OK. Sa se pou moun ki soud, si ke nou gen yon pwoblèm, men m konnen ke nou trè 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 anfòm. Nou kite l sou sa ke li ye a. Epi n ap mete yon modpas. Senha ki se modpas. N ap repete menm modpas la ankò. Epi n ap sovgade l. La nou fini ansanm avèk premye pati a.